Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Mes frères et sœurs amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données de la part de notre Seigneur Jésus-Christ. Maten an, se emisyon pa w la, emisyon Café Spirituel Matinal, ki rantre lakay ou maten an, chak 5 è di maten, ki antre lakay ou. Nou beni non le Seyè pou gras li, pou amou l, pou bonte l, pou fidelite l anvè nou. Paske li rann ke nou dòmi, nou leve. Ou gen yon pi gwo opòtinite paske a chak fwa ou dòmi, ou leve, nou di Bondye mèsi. Konbyen moun ki pa gen chans sa? Konbyen moun yè oswa k ale? Konbyen moun k al dlo nan zye? Konbyen moun ki pèdi batay la? Ki te nan lit, men yo pèdi batay la. Alelouya. Se sa k fè nou pa ka pa di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou. Pou sa l fè pou nou e pou sa l ap kontinye fè pou nou. Paske li rann ke nou dòmi, nou leve. Li rann nou dòmi, nou leve. Se sa k fè nou pa ka pa di Bondye mèsi. Maten an. Maten an nou salye ou menm k ap tande nou Ayiti, kèlkeswa kote ou ye a, ou menm k ap tande nou an Repiblik Dominikèn, w ap tande nou patou, patou ke w ap tande nou maten an, nou salye w dans le nom de Jésus. Nou salye w trè trè fò maten an. Ke gras Bondye antre lakay ou maten an. Ke l kouvri w maten an. Alelouya. Nou salye ou menm k ap tande nou Lèzetazini. Ou menm k ap tande nou Lafrans, Giyàn fransè, Providencial, Sendomeng, patou. E ou menm k ap tande nou nan travay la. Ou menm k ap tande nou, m pa konnen ki kote w ap tande nou maten an. Men maten an, emisyon antre lakay ou, emisyon de priyè. Emisyon de priyè, Café Spirituel Matinal. Emisyon de priyè, m pa konnen, e youn nan bagay ke ou ka rankontre avèk Jezi Kris, se pa lapriyè. Lòske ou gen konesans de la parole de Dieu, e se pa lapriyè ke ou ka rankontre avèk mèt lavi a. Yon moun ki pa panse ak lapriyè, ki pa konnen kisa lapriyè ka fè, ebyen, ou pèdi batay. Maten an, n ap di w ke fè zanmi lapriyè, kèlkeswa kote w ye. Lapriyè kase chenn, lapriyè brize montay, lapriyè rezoud pwoblèm ak lapriyè. Paske Mèt la di a, la où deux ou trois réunis, l absan de kò, men l prezan an espri. Frè m, pwoblèm ou an te ka rezoud deja, men èske w lapriyè? Lapriyè, ke Senyè a ka fè tout bagay. Lapriyè, lapriyè. Lapriyè, lapriyè. Maten, n ap priye pou de fanmi espesyal. Nou toujou site non yo. N ap salye Sè Joseph ak fanmi li, n ap salye Sè Jérôme, n ap salye, alelouya, anpil moun, n ap salye Sè Telina, n ap salye gwoup Café Spirituel Matinal, n ap salye, oh, Sè Milo e Frè Milo. N ap salye que d'autres personnes. Alelouya. Nou nou te ekskize w paske nou gen 2 jou ke ou pa t rejwenn emisyon Kafe Espirityèl Matinal. Paske te gen enkonvenyan, men nou la. Ebyen, maten an nou la, bèl e byen prezan pou nou kapab pale avèk ou maten. Maten an pa gen lòt bagay ke nou vin di w maten an, ke Jezi ka kalme gwo tanpèt ki nan lavi w la. Jezi ka kalme sitiyasyon. Jezi ka kalme van k leve nan lavi w la. Jezi ka chanje dlo a an diven maten an pou ou. Jezi ka transfòme w maten an. Jezi ka pirifye w maten an. Pandan w pral lapriyè, li enpòtan pou w di mèt lavi a, Senyè, mwen devan w maten an, m konnen ou gen posiblite pou kalme tout dyab ki leve dèyè m. Ou gen kapasite pou brize tout dyab ki leve dèyè m. Ou gen kapasite pou kalme tout van, tout tanpèt ke dyab la leve. Ou gen posiblite pou kalme tout, gade, tristès, tout dlo nan zye ki leve dèyè. Maten, ou bezwen di mèt lavi a sa. Li ka kalme l pou ou. Li ka kalme tout soufrans. Li ka kalme tout difikilte. Li ka kalme Wi, l ap kalme pwoblèm yo. Li ka kalme yo. Konbyen moun maten an, gade, ki ap panse? Konbyen moun maten an k ap soufri ak yon maladi? Konbyen moun maten an soufrans yo di? Men m ap di w maten an, Jezi ka kalme gwo tanpèt yo. Li ka kalme pwoblèm yo. Jezi ka fè yon bagay tou nèf nan lavi w, men èske ou mete w nan kondisyon pou l fè l? Jezi ka retire w anba peristil la, wi. Jezi ka retire w kote w etène a. Jezi ka retire w nan prizon an. Fè Bondye konfyans. Maten an, ou bezwen pou fè priyè sa ak Bondye, di, Seyè, gade ki chemen ke m pran, ou menm k ap swiv Bondye, ou menm ki gen Kris nan lavi w. Li enpòtan pou fè priyè sa, ou di, Seyè. Paske souvan fwa gen anpil priyè n ap fè, nou fè priyè pou nou mande Bondye bagay k ap satisfè dezi lachè nou. Mande Bondye yon kay, mande Bondye yon byen, yon machin, mande Bondye pou nou sot nan sitiyasyon. Men jamè dèfwa nou pa fè yon priyè pou nou kapab yon priyè de direksyon vè wayòm syèl la. Maten an, èske ou pa ka fè priyè sa maten an? Di, Senyè, sonde kè mwen, gad panse m. Menm jan nan Sòm 139, David t ap di, Senyè, sonde kè mwen, sonde panse m. Maten an, èske ou pa ka fè priyè sa maten an? Pou l sonde kè w, sonde panse w. Sonde kè w, sonde panse w, gade si w sou move chemen. E si w ta sou move chemen, kondwi w nan chemen ki bay lavi a. Wi, kondwi w nan chemen ki bay lavi a. Mèt la ka fè l, e l ap fè l pou ou. Pa bliye ke genyen lavi etènèl se yon delivrans ke li ye. Genyen lavi etènèl se yon bagay ekstraòdinè. Byenere pou moun k ap lite pou genyen lavi etènèl. Byeneme, pou moun k ap lite pou eritye wayòm syèl la. Se apot Pòl rive di konsa, si nou t ap goumen sèlman sou tè sa pou n gen onksyon, si n t ap goumen sou tè sa pou n ta gen bagay materyèl yo, nou ta moun ki ta pi malere. Men, li enpòtan, ou menm k ap goumen, ou menm k ap travay pou wayòm syèl la. Maten an, konbyen moun k ap koute m ki poko gen Jezi Kris nan lavi yo? Maten an, Kris ap rele w. Kris bezwen fè yon deblokaj pou ou. Konbyen moun k ap koute m maten an ki pa genyen mèt lavi a? Kris vle fè yon deblokaj pou ou. Kris vle fè yon deblokaj pou ou. Kris vle chanje w e l ap fè w yon lòt moun maten an. Priye Leseyè maten an. Leseyè, m bezwen pran lòt direksyon. Mande Senyè a pou l ede w konte jou yo, menm jan nan Sòm 90. Je crois le verset 12, salmiste ap di, Seigneur, aide-moi à bien compter nos jours, afin d'appliquer notre cœur à la sagesse. Paske konbyen fwa ou gaspiye jou yo? Ou gaspiye jou yo nan banbòch. Ou gaspiye jou yo nan plezi lemonn. Ou gaspiye jou yo nan yon jou anyen k pap fè anyen. Men, mieux vaut ke w te gaspiye. E m pap di gaspiye, mieux vaut w te pase tout tan w nan prezans Bondye. Ou te pase li ap pale de Bondye. Ou te panse ak Bondye. Sa k fè salmis la di, aide-moi à bien compter nos jours. Jezi ka kalme tout soufrans, tout pa ka peye kay, tout pa ka manje, tout pa ka fè pitit, tout maladi, li ka fè l, li ka fè bagay de nèf. Men, kòman ou resevwa l? Kisa w fè? Kisa w fè? Ki plas ou bay Jezi Kris nan kè w maten an? Ki plas ou bay Jezi Kris maten an nan kè w? Maten an, ki plas ou bay Mèt lavi a nan kè w? Maten an, nou pral priye Lesenyè pou moun ke nou te site yo. Men n ap li Sòm 25 pou nou kapab al nan lapriyè. E n ap priye pou moun lopital yo, pou moun nan prizon yo, n ap priye pou moun patou kote w ap tande nou. N ap priye pou ou. Alelouya. N ap li sòm sa dans le nom de Jésus. Éternel, je lève à toi mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confus. Ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers. Conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse, ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde à cause de ta bonté éternelle. L'Éternel est bon et droit, c'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie. Il conduit les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles sa voie. Tous les sentiers de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. C'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir de mes pieds du filet. Regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent. Tire-toi de moi, de ma détresse. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Alléluia. Que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance, ô Dieu, délivre Israël de toute détresse. Alléluia. Parole du Seigneur. N ap priye pou tout moun. Gen moun dyab la leve dèyè, gen moun dyab la bay gwo defi, gen moun dyab la enpoze. Maten an n ap priye. Chè Seyè, maten an nou beni non w, Pè de glwa. Nou beni non w pou gras ou, pou fidelite w. Nou beni non w pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè. Paske se ou ki te la depi le kòmansman e jiska prezan se ou ki toujou la. E rèy ou, Etènèl Dye, pa gen fen. Rèy ou sibsiste a jamè. Seyè, nou beni non w pou sa. E Seyè, nou santi lè nou kole sou ou, Papi, nou gen lavi. Lè n kole sou ou, Pè de glwa, nou pa manke anyen. Lè n kole sou ou, Pè de glwa, nou santi, alelouya, nou byen. Ebyen, maten an, Pè de glwa, nou beni non w, Seyè, nou di w mèsi. Mèsi pou nwit la ke nou pase. Mèsi pou nwit la, Pè de glwa, ke nou pase. Seyè, mèsi pou tout moun, Seyè, ki pase nwit sa. Paske nou konnen genyen ke lè yo rive, genyen k ale. E genyen, Seyè, se lè a k rive. Men genyen tou k ale, Seyè, se pa lè a non, se ènmi an, Papi. Wi, Seyè, ki ale avèk yo. Wi, Seyè. E nou konnen, Seyè, si w pa bay pèmisyon, anyen pa ka pase. Men ou bay moun lib abit, kisa pou yo fè, kisa pou yo chwazi. E piske yo pran move direksyon, e ale anvan lè yo. E Seyè, maten an, nou beni non w, Papi, nan lavi nou. Nou beni non w nan lavi chak frè, sè k ap tande nou, Pè de glwa, maten an, ki konprann se ou k Bondye, ki konprann ou kapab fè tout bagay, ki konprann ou ka chanje tout bagay, ki konprann yo pa ka viv, Seyè, ki dakò yo pa ka viv san ou, yo pa ka al okenn kote san ou, yo pa ka travay san ou, yo pa ka geri san ou. Gade, paske se ou menm, Pè de glwa, k ka fè tout bagay. Ebyen, maten an, chè Seyè, nou beni non w, Seyè. Nou di w mèsi. Mèsi enfiniman. Seyè, maten an, nou leve, Etènèl Dye Toupwisan, jounen sa nan men w, Pè de glwa. Gen moun maten an, pandan jounen an, k pral travay, k ap monte machin, k ap monte moto, k ap fè anpil pakou, Seyè, men yo nan men w, Pè de glwa. Seyè, maten an, gen moun ki lopital la, Seyè, se operasyon yo pral fè. Gen tou, Seyè, ki lopital la, Pè de glwa, pa gen yon fanmi ki voye je ba yo. Menm yon konprime, yo pa gen moun ki pou achte yon konprime ba yo. Seyè, yo la, Pè de glwa. E doktè pase, doktè pa manyen yo. Doktè pa mande yo sa pou yo pot pou vann. Men Seyè, ou menm ki se pi gran doktè pa ekselans, maten an, m ap mande w al fè yon travay espesyal nan lavi moun sa. Seyè, al ranvwaye tout maladi. Al ranvwaye tout, alelouya, tout bagay. E Seyè, gen moun tou k depoze kòb, Seyè, pou yo fè operasyon. Men Seyè tou, gen moun malgre yo depoze kòb la, men Pè de glwa yo rive lopital la, doktè pa wè sa yo genyen. Doktè pa wè non, doktè pa konn sa pral fè. M ap mande w papi, tanpri papi, al papi, al ranvwaye operasyon sa yo, Pè de glwa. Seyè, ba yo posiblite pou yo leve kòb ke yo te deposito. Wi, kòb ke yo te depoze, Seyè, pou maladi sa, pou operasyon sa. Seyè, paske m konnen gen operasyon ke w ka fè. Gen operasyon ke w ap fè. E w ap fè operasyon, alelouya, pou le tan e pou letènite. Seyè, tanpri, vizite òfelen yo. Vizite moun k ap dòmi nan lari, ki pa gen manman, ki pa gen papa, ki pa gen kote, Seyè, pou yo, yon demè, papi. Seyè, vizite, Pè de glwa, moun ki nan prizon yo. E gen, Seyè, ki nan prizon ki pa gen dosye. Yo lage, yo pa gen fanmi ki voye je sou yo. Yo pa gen pèsonn. Seyè, gen ki prizonye, alelouya, mantalman. Gen pou prizonye, prizonye kay dyab, papi. Dyab la anchene yo, dyab la mete yo, papi, yon kote. E Seyè, alelouya, e yo pa ka fè anyen. Men maten an, papi, e m ap mande w delage yo, esklav peche sa yo, Satan le dyab. Seyè, tanpri, elimine yo, papi. Seyè, maten an, Nou leve, Etènèl Dye, chak frè, Pè de glwa, ke nou priye maten an, nou rele w maten an pou yo. Senyè, Sè Joseph ak tout fanmi li. Alelouya. Sè Jérôme ak tout fanmi li. Sè Milo ak tout fanmi li, Senyè. Gade Sè Telina, nou leve nan men w. Chak gwoup, Etènèl Dye, Kafe Espirityèl. Nou leve, Etènèl Dye, chak sè k ap tande nou lwen, Pè de glwa. Senyè, maten an, antre nan kè yo, Papi. Antre nan kè yo, fè yon travay espesyal. Paske, Etènèl Dye, lè n reyalize, Etènèl Dye, grandè w ki depase. Se sa k fè, Pè de glwa, kantik la santi chante pou l di, amou Bondye pi gran pase. Alelouya. Amou Bondye tèlman gran, li depase tout sa lang moun te ka di. E tout sa zanj te ka di. Senyè, l al pi lwen pase zetwal. E l kontre avèk moun ki te pèdi. Senyè, se sa k fè, Pè de glwa, amou maten an, Senyè, amou Bondye maten an, pou nou, Papi, Senyè, se rankontre ak tout moun ki pèdi yo. Se rankontre ak moun ki pèdi batay. Moun, Senyè, ki pa kapab. Konbyen moun maten an, chè Senyè, alelouya, ki nan lari, k ap dòmi. Yo pa gen pèsòn, non. Senyè, voye zye w. Konbyen moun, Papi, ki imilye. Senyè, yo imilye. Senyè, yo mete deyò. Yo imilye, Papi. Yo pa gen espwa. Yo imilye, Pè de glwa. Senyè, konbyen moun ki lage de bwa pandye? Konbyen paran ki lage avèk de bwa pandye? Alelouya. Twa, kat pitit, Senyè. Alelouya. Manman abandone nan men yo. Papa abandone. Yo pa gen pèsòn, Senyè. Senyè, maten an, se ou k ka di yon mo. Se ou k ka fè l, Senyè. E nou konnen w ka fè l, Papi, paske w fidèl, ou reyèl, ou san parèy. Maten an, Papi, nou leve yo devan w. Nou leve tout moun ki pa kapab, tout moun k aflije, tout moun k a dlo nan je. Senyè, maten an gen k pral travay, k ap monte anlè, k ap monte machin, k ap monte moto. Senyè, tanpri, Papi, ede yo, ede yo a konprann volonte w, Senyè. Paske nou konnen w kapab. Senyè, tanpri, Papi, ba yo chans pou yo eritye wayòm syèl la. Ba yo chans, Senyè, pou non yo enskri nan liv lavi a. E, Senyè, dezòmè, Papi, yo va chanje, yo va transfòme. Gen moun, Senyè, ki ta renmen swiv ou, men, Senyè, sikonstans lavi a voye yo jete. Ènmi an, Papi, alelouya, voye yo, alelouya, yon kote pou yo pa kapab imajine, Senyè, ki se ou menm ki bay lavi. E, Senyè, maten an, m ap mande w fè l pou yo. Fè l, Senyè, paske w gran, ou fidèl. Ou gran, ou fidèl maten an. Kèlkeswa kote, Etènèl Dye, alelouya, emisyon sa rive. E Senyè, tanpri fè l. E gen moun, Senyè, ki pral pataje l, Pè de glwa, yon lòt fwa, pou kapab, Etènèl Dye Toupwisan, tande priyè sa, Papi. M ap mande w va beni yo, Papi. Ou va, Etènèl Dye, fè yon bagay ekstraòdinè nan lavi chak frè ki pataje emisyon an. Alelouya, afen ke gen anpil moun ki kapab bloke, e Senyè, ka jwenn yon delivrans, Senyè. Ou va beni yo an kantite. Ou va beni yo, Senyè. Gen moun k ap pataje l avèk gwoup de moun, 10 moun. Gen moun k ap pataje l avèk gwoup de 100 moun. Gen moun k ap pataje l ak gwoup de 200 pèsòn, Senyè. M ap mande w va, Etènèl Dye Toupwisan, beni yo, Papi. E chak frè, Senyè, ki tande, Senyè, Papi, yo gon bagay espesyal ke w pral fè pou yo maten an. E Senyè, gon bagay espesyal w ap fè pou yo pandan jounen an. W ap fè l, m pa konn si se 2 jou, 3 jou. Men Senyè, si sèten, Papi, m kwè gon delivrans, m kwè gon bagay ki ka fèt. M kwè, Papi, e yo va temwaye grandè w. Senyè, tanpri, men yo nan men w. Timoun yo nan men w, Papi. Elèv yo, lekòl yo nan men w, Pè de glwa. Senyè, vizite Ayiti, Pè de glwa. Gen, Senyè, ki pa ka al lekòl. Bandi bay pwoblèm. Gen ki pa ka manje. Lavi a chè, Senyè. Yon peyi lavi a chè, Papi. Yo pa gen pèsòn. Yo pa gen pèsòn, Senyè. Gouvènman an pa ka voye je. Senyè, yo nan soufrans. E Senyè, nou vin konprann, latè pa bay anyen ankò. Pa gen pwodui lokal, non, Senyè. Pa gen pwodui lokal. Oh, alelouya. Senyè, tanpri, m ap mande w fè gras. Fè gras. Fè gras. Peyizan te konn plante, yo te konn plante, yo te konn rekòlte, te gen lapli. Men kounye a, Papi, se grenn diri ke y ap veye. E Senyè, se espageti ke y ap veye. Pa gen plant ankò. Senyè, pa kapab, pa kapab. Senyè, nou pa konnen, men ou menm, Papi, di yon mo. Di yon mo pou yo, di yon mo pou pèp la. Di yon mo, Senyè, pou chak grenn moun, Papi. Senyè, oh, anpil sa k nan Pòtoprens, Senyè, yo pa ka al degaje, yo pa ka sòti. Senyè, paske bandi pran lari, bandi ap fè. Senyè, fanmi polisye yo, Papi, men yo nan men w. Tanpri, chè Senyè, fè yo gras, Papi. Se bagay la dejenere, bagay la grav. E gen ki aleksteryè, Pè de glwa, peyi a, ki ta renmen tounen, ki ta renmen antre, Papi, men yo pè, yo gon perèz. Senyè, maten an, m ap mande w retire perèz sa. Maten an, Papi, fè l. Gen, chè Senyè, ki gen dosye ki bloke anbasad, e Senyè, ki bezwen yon deblokaj. Gen, Senyè, ki nan peyi, Senyè, yo pa gen papye, imigrasyon leve dèyè yo. Sitou, Etènèl Dye, lè Ayisyen, nou menm ki an Repiblik Dominikèn, Senyè, di yon mo, Senyè. Gouvènman sa, Seyè, kèlkeswa papye, kèlkeswa pa gen papye, alelouya, Letènèl Dye Toupwisan, li voye w jete, e Seyè, li depòte w. Ebyen, Seyè, tanpri, m ap mande w, papi, fè gras, pase nan kè yo, papi. Tanpri, chè Seyè, ou va di yon mo, ou va di yon bagay espesyal, paske nou konnen w kapab, nou konnen w fidèl maten an. Tanpri, Pè de glwa, nou mande w gras, pitye, o non de Jezikri de Nazarèt. Seyè, tanpri, nou remèt jounen an nan men w. Seyè, gen yon moun ki pral travay, k ap monte machin, Seyè. Moun, Seyè, Dye Toupwisan, k ap kenbe dè zam tranchan, Etènèl Dye, k ap kenbe tout sòt de zouti. M ap mande w, Seyè, ou va fè l pou yo. E Seyè, Seyè, ke tout espri aksidan, nou deklare ke yo san zefè o non de Jezi. Espri daksidan, espri maladi, nou deklare o non de Jezi. Maten an, konbyen moun, Etènèl Dye Toupwisan, gen de seremoni ki pral fèt sou non kretyen. Seyè, maten an, m deklare ke yo san zefè o non de Jezi. Alelouya. Gen moun ke yo pral bay. Gen moun ki pèdi sandal, ki pèdi, alelouya, pantalon, ki pèdi slip, ki pèdi souvètman. Seyè, tanpri, m ap mande w ke libète, alelouya, dezanchene yo, Pè de glwa, ke yo koupe boule kote yo ye a, Pè de glwa, e konsa, Seyè, alelouya, alelouya. E konsa, Seyè, nanm yo va beni. E konsa, Seyè, yo va libere, paske nou konnen ou ka fè l e w ap refè l ankò. O non de Jezikri de Nazarèt. C'est ainsi nous t'en prions, non seulement en vertu de nos actes méritoires, mais nous t'en prions dans le nom de Jésus, ton Fils, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Nou salye w trè fò maten an, dans le nom de Jésus. Ou menm k ap tande emisyon sa a, kèlkeswa kote w ap tande l la, nou salye w trè fò. E ou menm ki ap pataje l ak yon frè, nou salye w trè fò, n ap mande w pataje li, afen ke yon frè, yon sè kapab tande emisyon sa a, e konsa nanm li va beni, e li va transfòme, paske, alelouya, se sa, se sa. Se chak moun ke ou fè tande la parole de Dieu, chak moun, Seyè, alelouya, chak moun ou fè tande, alelouya, la parole de Dieu, e ki kapab chanje lavi yo, se konsa, alelouya. Se konsa, nanm yo, alelouya, va beni. Se konsa, yo va jwenn delivrans. E ou menm tou, ke ou va jwenn delivrans. Se konsa, nou remèt tout bagay. N ap mande w maten avan w soti, pa bliye priye. Pa bliye priye. Pa bliye avèti Jezi Kris pandan w ap monte machin nan, pandan w ap monte moto a, pandan w pral travay, pandan w kòmanse, m pa konnen. Pa bliye remèt Jezi Kris jounen an. E ou va pase yon trè bòn journée dans le nom de Jésus. Mèsi. Se te zanmi w, frè w, Marc Luckson. Pou tout demand de priyè, pa bliye kontakte nou nan 829 713 38 85. 829 713 38 85. Que le nom de Dieu soit béni. Bonne journée. Alléluia.